Mezanmi bonjou bonswa byenvini sou Info Mag. Japon avèk la Chine jwenn 3 medikaman pou maladi a mezanmi m pral ba nou non medikaman yo, m pral ba nou ki efè yo fè e m pral di w kisa yo kiyès nan yo yo kenbe pou yo e kiyès yo voye vann avèk lòt peyi nan mond lan. Pa bliye lè w fin gade videyo a, pataje l. Si w potko abòne, abòne epi peze ti klòch sou kote a lè m poste videyo pou w ka konnen. Toujou rete branche sou dènye enfòmasyon teknik, politik e ekonomik nan tout sa k ap fèt nan mond lan. Japon avèk Lachin mete tèt yo ansanm, yo jwenn 3 medikaman ki bon pou viris lan mezanmi. Ann serye moun yo entèlijan yo gentan jwenn medikaman tandike grand pwisans menm fèk kare ap konte mò nou pa bezwen site non nou konprann sa m vle di yo fèk kare ap konte mò tandike w di w pral pini yo si w te gade dènye videyo m nan yo di yo pral pini premye medikaman ke la Chine avèk Japon jwenn li rele Remdesivir. Gen 2 medikaman nan medikaman m pral di nou yo ki ofisyèl, lòt sa ki pa ofisyèl ke lasyans pa apwouve a se li menm yo voye vann lòt peyi. Atansyon mezanmi. Remdesivir lan se li menm yo di lè moun gen maladi a yo prann yo geri nan 4 jou. Depi sou 4 jou yo geri pa rapò avèk moun k ap pran lòt bagay. Yo di remdesivir lan se li menm ki ofisyèl pou le moman. Gen yon dezyèm ke yo di ki ofisyèl ankò, se Avigan. Avigan nan li ofisyèl sèt men li gen yon efè segondè sou medam yo, men kisa, e pa sèlman sou medam yo non, ekskize, se pa sèlman sou medam yo non, moun ki pran ni men ki efè. Egzakteman ou genyen ni, ou pran Avigan nan, si w se yon gason, epi ou al fè sèks avèk yon fi, li ansent, li ka fè timoun nan kokobe. Si pa la swit ou t ap pran epi w al lan relasyon seksyèl etan w fèk fin geri w al jwe. Paske efè a li rete nan san w pou yon bon ti tan. Li rete, lè w fin trete, li rete 14 jou aprè ke ou fin trete, li rete nan san w. So, si w al fè sèks avèk yon fi, timoun nan ka kokobe. Pou moun ki deja ansent, yo di li ka li ka jete timoun nan oubyen tou li fè timoun nan gen pwoblèm sèvo, li gen pwoblèm, li mongòl, li sèvo li pa fonksyone byen oubyen li fèt kokobe. Avigan nan se efè segondè sa l pran, li fè, se sa fè yo di konsa piga moun ki ansent ta pran ni Oubyen tou, si ou gason ou prann, fòk ou ta rete egzan de fi pou yon bon ti jou. Si se madanm ou, ou konprann, pou moun nan pa al nan fè timoun kwochi. Twazyèm medikaman ke yo jwenn nan, se li rele Favipiravir, se li menm yo pa kenbe pou yo lakay yo paske medikaman sa li menm li pa ofisyèl. Yo voye l al vann nan lòt peyi. Jiskaprezan li poko, li pa ofisyèl, syantifik yo pa apwouve l, men yo pa di ki rezon ki fè yo pa apwouve l. M pa ka ba nou move enfòmasyon, m fè rechèch se vre, men yo di yo pa apwouve l, men pandan yo pa apwouve l la, yo pa kenbe l pou yo. Yo pa bay moun lakay yo li, men yo voye l al vann nan lòt peyi. Li gentan plis nan 40 peyi la. Li rele Favipiravir. Mezanmi fèt atansyon, pran ti bagay natirèl nou. Se te ti enfòmasyon sa m pote, m te pote pou nou. Pa bliye abòne a chanèl la, pa bliye peze ti klòch la lè m poste videyo pou ou kab konnen. Se te mwen menm Magdala Paulin pou Info Mag. Babay, a la pwochèn n ap pote pi bèl enfòmasyon pou ou sou chanèl la. Mèsi, babay.